Hey, se jis Love Afro. Nan videyo jodi a, mwen vin pale nou yon ti kras de tout sa mwen fè pou mwen kapab chanje lavi m, tout sa mwen fè pou mwen kapab genyen vi ke mwen reve an, tout bagay ki enpòtan pou mwen nan pwosesis vini yon meyè vèsyon de mwen. Rale kaye nou, pran nòt, like videyo a, abòne avèk chanèl la si nou poko te janm fè sa, epi n ap kòmanse! Premye bagay mwen fè, se ke mwen pran desizyon. Mwen deside mwen vle fè tèl bagay, mwen pran desizyon epi mwen kanpe dèyè l. Epi mwen vizyalize desizyon an, mwen vizyalize sa m anvi fè an. Mwen gentan wè mwen menm k ap reyalize desizyon sa. Pa egzanp, si mwen di mwen vle gen tèl machin, mwen deside mwen vle gen tèl machin, e mwen gentan imajine m, mwen gentan wè m ki ap kondwi tèl machin. Donk mwen pran desizyon e mwen vizyalize l. Se youn nan bagay ki difisil pou moun fè, vizyalize sou rèv yo. Menm lè moun nan pran yon desizyon, li vle fè yon bagay, li toujou pran l yon ti tan plis pou li kapab wè l nan pozisyon sa. Toutotan w poko wè w nan pozisyon sa ke w anvi ye a, ou poko janm ap rive ladan l. Dezyèm bagay ki enpòtan ke mwen fè, mwen pran tan pou tèt mwen. Mwen pran tan pou tèt mwen, lè ke mwen fatige, mwen bezwen al dòmi, mwen pral dòmi. Mwen mèt te genyen sa ki pi gwo ke mwen t ap reyalize nan moman an, lè ke kò m mande m pou m dòmi, mwen jis al dòmi. Mwen pran swen tèt mwen, mwen eseye fè egzèsis, mwen eseye manje de bagay ki vrèman bon pou kò m, pou m evite tout maladi ki ka vini aprè. Twazyèm fason ke mwen reyèlman travay sou mwen menm pou mwen kapab yon meyè vèsyon de mwen, se aksepte tout eksperyans epi kenbe nan lespri m les meilleurs. Mwen pa ap mennen dèyè m tout les mauvaises expériences ke mwen fè dans le passé. Sa k pase, rete dans le passé. Sa k prezan, mwen kontan. Sa k futur ap vini, mwen bra ouvè pou mwen aksepte yo. Donk mwen fè plas nan kè m, nan tèt mwen, nan lespri m pou mwen kapab resevwa les choses à venir e kite ale les choses du passé. Katriyèm fason ke mwen fè sa, se ke mwen travay sou grandi ekonomikman chak jou. Lajan se youn nan bagay ki sipè enpòtan. Moun ki di w lajan pa enpòtan, se manti l ap ba ou. Lajan se youn nan premye bagay ki pi enpòtan nan mond lan, paske depi ou leve ou bezwen lajan pou itilize jiskaske w al dòmi. Aprè souf de vi ke ou jwenn gratis, pa gen ou pral jwenn gratis. Manje pou siviv la, fò gen lajan pou achte l. Dlo pou siviv la, fò gen kòb pou peye l. Si w pa gen kòb pou peye l, ou pako ap jwenn li. Donk, mwen travay au jour le jour pou mwen kapab gen plis lajan ki rantre nan pòch mwen. E mwen travay sou de nouvo pwojè ki kapab fè m grandi ekonomikman. Senkyèm bagay ke mwen fè, se ke mwen pran tan m pou mwen redefini kisa ki siksè. Siksè pou youn pa siksè pou yon lòt. Sa ou rele siksè nan lavi w lan gen dwa se echèk yon lòt moun, e sa w rele echèk pou ou an gen dwa se siksè pou yon lòt moun. Donk mwen toujou pran letan pou mwen analize pwòp siksè m, mwen gen règ pa m avèk siksè pa m. Pa egzanp, pou mwen menm, mwen konsidere m se yon moun ki gen anpil siksè, mwen reyalize tout sa mwen te bay tèt mwen objektif nan lavi an nan dènye ane sa yo. Pou mwen, mwen se yon moun ki fè siksè. Globalman, nenpòt moun ki ka gade m kapab di ke, ya, ou se yon moun ki fè siksè, ou gen yon bèl fanmi, nou an sante, nou gen kay, machin, nou gen tout lè byen nesesè kòm moun ap bezwen pou l kapab viv. Gen moun ki ka gen tout sa yo, men li konsidere li pa gen siksè. Kote kay li an ye, li gen dwa se pa sa l te anvi, kote l ap travay la, li gen dwa se pa sa l renmen. Donk, gen yon bèl travay ki ap peye w anpil kòb pa siyifi fòseman ou fè siksè. Donk, redefini tèt ou, siksè pa w la, kisa l ye pou ou. Nou ap pote chay siksè paran nou te ban nou lontan. Pa egzanp, mwen menm mwen grandi nan yon fanmiy kote ke siksè se te jwenn yon bon travay, ale ladan l chak jou pou yo peye w yon bèl salè. Se sa ki te siksè. Epi pran grad nan travay ou, ap grandi, pase echelon, grandi, monte. Mwen menm se oveja negra nan fanmiy lan. M antre epi mwen di non, mouton nwa sa di siksè pa sa, siksè pou li se travay nan manyè atistik, travay yon kote atistik lan, paske mwen te toujou yon moun ki te renmen ekri nan jounal, se te bagay sa ki te toujou aktivite m lè m te lekòl, e teyat. Donk, mwen vini, mwen redefini siksè, pwòp definisyon siksè m, mwen pa pote valiz siksè paran m te ban mwen, mwen pote chay pa m, mwen defini siksè pa m. Lòt fason ke mwen reyèlman travay sou mwen pou yon meyè vèsyon, se travay sou ego m. Ego an se yon bagay ki ka bloke w nan lavi an lè w gen twòp ego. Donk mwen travay sou ego m pou mwen toujou gen yon pil, anpil imilite lakay mwen san pou otan pou mwen rabese tèt mwen. Donk mwen enb, mwen prè aprann, mwen prè a tande lòt moun, men tout moun, m gen limit mwen avèk tout moun, mwen konnen ki limit ou pa ka pase, depi w pase limit sa, ou pa ka fè pati de sèk mwen ankò, donk mwen gen limit mwen, men mwen travay ego mwen. Lòt pwen ki enpòtan nan pwosesis travay sou mwen menm, mwen tande e mwen aprann de lòt moun. Mwen gade anpil videyo kote ke moun pale de épanouissement de soi, kote moun pale de envèsyon de lajan, byen ke se de sijè ke mwen pale tou e de sijè ke mwen renmen tou. Poukisa? Paske lè w tande yon lòt moun k ap pale, menm lè se yon bagay ke w te konnen deja, w aprann plis. Donk, mwen aprann de tout moun ki ap pale, mwen plis tande yo e nan YouTube, nan li yon liv, nan podcast, nan blog, nan tout kote mwen tande e mwen aprann. E tout sa mwen aprann, mwen transmèt li, paske gen yon dizon ki di, si w aprann yon bagay, ou pa ansenye yon lòt moun li, se kòmsi w pa t janm aprann li, ou pa byen aprann li. Donk pou mwen menm, ansenye sa w aprann se yonn nan premye bagay ki reyèlman defini mwen menm antanke pèsòn, ki defini mwen menm antanke kapasite ke mwen gen pou m aprann, m ap libere lespri m pou m kapab aprann plis, pou m kapab mete plis lòt bagay an ansenyan. Plis w ap ansenye moun, se plis sa ap rete nan lespri w. E sa mache de pair avèk mwen menm ki renmen pataje tout sa m konnen. Sa fè m grandi plis ekonomikman e osi dan lavi an swa. Plis m ap ansenye moun, plis m ap akonpanye moun, se plis m ap grandi. Byen si, mwen gen limit, mwen pa pral montre tout moun tout sa m konnen san rete tankou yon moun fòl. Mwen gen yon limit, men mwen renmen sa. Lòt bagay mwen fè, se ke mwen eseye grandi nan tèm kominikasyon. Kominikasyon se yon bagay ki trè enpòtan. Poukisa li enpòtan? Paske se pawòl ki fè mond lan fonksyone. Donk, mwen eseye yon meyè vèsyon de mwen nan kominikasyon. Paske plis mwen te jèn, se plis mwen te konn plis yon movèz kominikasyon avèk moun e mwen te trè konsyant de sa. Yonn nan rezon ki fè nan biznis mwen, pifò kolaboratè m yo, se avèk mari m yo deal paske m pa te gen yon buena kominikasyon. M pa renmen lè moun ap plede ekri m, poze m kesyon pou menm bagay lan tout tan. Sa toujou fè m di, yo, m te di w sa deja, jan de bagay sa yo ki pa trè bon lè ke w ap travay an kolaborasyon avèk yon moun. Donk mwen travay sou sa anpil, m eseye reyèlman pasyan, paske mwen pa pasyan ditou, ki se yonn nan travay ke mwen ap fè anpil nan moman an pou mwen kapab grandi nan pasyans. Paske, ya, tout moun bezwen pasyan nan lavi an pou kapab reyèlman avanse. Si w pa gen pasyans, w ap manke yon bagay. Lòt pwen ki enpòtan ke mwen travay sou li, ke mwen fè, sitou pou peyi Lajantin, moun an Ajantin renmen plenyen anpil. Pa gen de peyi nan mond lan kote ke moun plenyen otan. Donk mwen eseye evite kite kilti sa rantre nan mwen, kilti plenyen an. Paske lè w plenyen, se bak l ap rale w. Ou ka wè tout moun ap reyisi epi ou menm k ap plenyen ou pa janm ka fè yon pa. Plenyen pa yon bon bagay, plenyen atire move bagay sou ou, plenyen ap atire movèz eksperyans dèyè w. Donk si w ka yon moun ki evite plenyen l ap mye. Donk mwen travay sou sa anpil pou mwen kapab yon moun ki plis bay mèsi pou sa ki rive m ki bon, olye de plenyen tout tan de sa ki rive m ki pa bon. Lòt bagay mwen fè ki vrèman ede m, se ke mwen travay anpil sou pwosesis sa m ap reyalize. I enjoy the process. Tout sa m ap fè gen yon lòd, paske m se yon moun ki sipè òdone. M p ap soti la pou m tonbe la san m pa t pase jan m te dwe fè l la. Donk, sa mwen remake ke li fè m reyèlman konsyant de tout sa m ap fè, tout sa m ap reyalize, epi mwen reyalize l pi byen. Mwen gen yon estrikti, mwen gen yon fason mwen òdone sa m ap fè yo. Mwen enjoy tout pwosesis la, mwen pa fè tèt cho. Mwen se yon moun ki enpasyant, men an sa ki gen rapò avèk pwogrè, avanse, travay, mwen trè pasyant e mwen trè pèsistant. Se yon bagay nan karaktè m ki totalman diferan de jan ke mwen ye nòmalman. Donk mwen sipè pasyant, mwen sipè pran tan m pou mwen kapab avanse nan sa ke mwen vle fè, nan sa ke mwen vle reyalize, san ke mwen pa kouri fè tèt cho. E mwen gade pwosesis la, mwen konnen mwen gen 3 etap, 1, 2, 3, mwen fè 3 etap sa yo. Toutotan m ap fè etap sa yo, m ap enjoy li, m ap jwi de etap sa yo, san ke mwen pa fè tèt cho. Donk, enjoy the process nan tout sa m ap fè, se yonn nan bagay ki fè m yon meyè vèsyon de mwen, paske mwen ka travay pi byen, mwen ka wè m ap fè yon reyalizasyon nan lavi m, swa anseye pitit mwen yon lang, kòman li fèt devan m, mwen enjoy li chak jou, san ke mwen pa fè tèt cho. Sa enpòtan anpil. Lòt pwen se aksepte feedback lòt moun, kòmantè lòt moun. Gen kòmantè ki malveyan, gen kòmantè ki byenveyan. Si m ta renmen m fè yon videyo mwen pale de kòmantè, kòman pou nou konnen bon kòmantè, move kòmantè moun pote pou nou, di m li an kòmantè. Anfèt, gen kòmantè ki byenveyan, gen ki malveyan. Lè ou wè yon kòmantè ki byenveyan, aksepte l, di moun nan mèsi, move avè l, kenbe l pou lavi. Lè ou wè yon kòmantè ki malveyan, just move on. pa ret sou li, pa pote atansyon avèk li. Mwen gade tout sa moun di de mwen, epi mwen wè ki pati mwen ka travay sou li, ki pati ki enpòtan pou mwen pou m travay sou li, tout pati ki pa enpòtan pou m travay sou yo, mwen p ap travay sou yo jis paske entèl di m tèl bagay. Mwen trè konsyan de sa. Donk vwala, se te tout pwen sa yo mwen te vle pale ansanm avèk ou, fason ke mwen travay sou tèt mwen chak jou pou mwen kapab vin yon meyè vèsyon de mwen, e fason ke ou menm tou, si ou enterese avèk sa, ou kapab fè l. Pa gen obligasyon pou w travay pou w vin yon meyè vèsyon de ou, si toutfwa ou pa anvi sa. Men si w anvi sa tou, ou kapab fè sa. So, mwen voye gwo bizou pou nou, n ap wè ankò nan lòt videyo. Bye! Hasta luego!